Zanmi, men edisyon Bouch an Sante ki antre ankò lakay ou jodi a, k ap pote pou ou bon enfòmasyon ak edikasyon sou zafè lasante nan bouch. Ki di lasante nan bouch, di lasante nan tout kò a. Paske, bouch yon moun gen rapò a tout kò l. Èske w te konnen doktè ka li siy anpil maladi ki nan kò w apati de bouch ou? Wi! Bouch ou ka bay enfòmasyon sou anpil maladi k ap pase nan kò w wi. E se nan Bouch an Sante sou Ayiti Konekte w ap gen chans pou aprann tout enfòmasyon sa yo. Alo tout zanmi nan kat kwen peyi Dayiti e patou, se Doktè Lenlen. Mwen salye tout peyi a ki konekte nan tout depatman yo nan peyi a e tout moun nan depatman lòt bò dlo. Mwen salye espesyalman El Profesor Abel ki branche nan Mexico, en el Distrito Federal. Mwen salye Casanova o Canada e mon cher cousin Jean, Jean Celestin qui vit à Paris. Bonjour. Mwen salye Magalie Milien, ha ha, sa se fanm Jakmèl. E mwen gen yon kominote ki branche nan Mèje, nan komin Gresye, k ap tande Bouch an Sante. Se yon plezi pou antre lakay ou ankò jodi a. E kay tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, ki konekte pa mwayen entènèt sou rezo peyi a, ki se Ayiti Konekte, mwen salye w. Mwen pwofite remèsye w tou. Ou menm ki te voye kòmantè w pandan semèn nan. E n ap kontinye lanse w menm apèl lan pou kontinye fè kòmantè e si w gen kesyon, tanpri, fè yo rive sou rezo a pou nou. Mwen salye tout pwofesyonèl ki nan kò medikal la, espesyalman kòlèg dantis yo. Semèn sa a, n ap kontinye leson an sou maladi jansiv. E nou te di semèn pase a, maladi jansiv lan se yon maladi ki afekte anpil moun sou latè. Nan peyi Etazini sèlman, gen lamwatye popilasyon an ki soufri ak maladi jansiv la, daprè ajans gouvènman an ki kontwole zafè maladi nan peyi ameriken. Pi gwo pwoblèm maladi jansiv la ka lakoz, se lefètke ou ka pèdi yon pati nan dan ou yo, e ou ka pèdi, ou ka menm pèdi tout dan nan bouch ou si pa gen tretman. Maladi an silansye, li pa fasil pou gen doulè lè w genyen l. Ou sèlman ka wè kèk chanjman ki parèt nan bouch ou, tankou ou ka wè ou krache san, jansiv yo anfle, yo senyen lè ou bwose dan w. Pi devan, ou ka wè dan yo kòmanse ekate. Pi devan toujou, dan yo ka kwochi, yo ka vin long. Se konsa sa ap evolye jiskaske dan yo fini pa tonbe. Men jodi a, nou pral wè pou ou de lòt pwen nan leson an. Se kijan moun fè atrape maladi jansiv la? Epi dezyèm nan, ki konsekans maladi jansiv la gen nan bouch? Kijan moun fè atrape maladi jansiv la? Nou sonje plak la? Plak la se prensipal koz maladi jansiv la. Se li ki alabaz maladi jansiv la, pa gen lòt. Gen lòt kondisyon ki ka antrene maladi jansiv la, men yo pa lakòz dirèk. San prezans plak la, li ap difisil pou maladi jansiv la ta devlope. Lòt kondisyon sa yo, yo pa lakòz men yo ede maladi a devlope. Pa egzanp, yon fanm ki an gwosès yon fanm ansent. Se youn. Lè fini, yon fanm ki nan peryòd menopoz, ki ap fè menopoz, sa vle di ki ap sispann gen règ. Sa a, m ba ou egzanp sa a kòm de kondisyon. Ankò, fòk nou klè pou ou, tout kondisyon nou site la yo, yo pa ka lakòz maladi jansiv lan si plak la pa la. Nou te di deja, se plak la ki alabaz. Bon m pran egzanp avè w toujou. Si ou yon fanm ansent, yon fanm tou ki nan peryòd nan kote l ap gen menopoz. Chanjman sa yo vin fè w frajil, yo ka fè w vin frajil pou gen maladi jansiv. Si pa genyen ankenn kontwòl sou plak la, kidonk, si pa gen bon lijyèn nan moman yon fanm ansent, nan moman yon fanm ap antre nan menopoz, chanjman sa yo ka rann fanm nan pi sansib pou devlope maladi jansiv. Gen yon lòt kondisyon ankò ki rele, ki se maladi sik la, dyabèt la. Men dyabèt la avrèdi li pa lakoz ou gen maladi jansiv la non, men pito li ka lakoz maladi jansiv la agrave. Lè w genyen ni, lè maladi jansiv lan deja la, epi w vin gen sik, li ka koz maladi an li pi avanse, li agrave. Sa p ap rive non. Si gen kontwòl sou sik lan, si gen kontwòl sou plak la, li p ap rive. N ap ba ou plis lòt kondisyon toujou. Lòt kondisyon ki sa yo n ap di yo pi devan. E se toujou nan menm leson sa. Pa bliye leson sa li long. N ap ba ou yo pi devan, sitou nan pati ki di moun maladi jansiv la afekte plis. N ap vini avèk lòt kondisyon pou ou pi devan ki kapab alabaz ou genyen, alò pa alabaz, ki ka pwovoke, ki ka ede maladi an devlope. N ap vini sou ou. N ap antre nan dezyèm pwen an, ki se konsekans maladi jansiv la ka genyen nan bouch. Pi gwo konsekans la, se lefèt ke dan yo ka viktim akoz maladi an ka manje tout zo yo ki kenbe dan yo. Dan yo, piske zo an kòmanse manje, yo ka kòmanse souke. Depi dan an kòmanse souke, gen chans ou ka pèdi dan an. Swa yon pati nan dan yo, oubyen tout dan yo. Se si, ankò, pa gen anyen ki fèt pou anpeche maladi a avanse. Maladi jansiv lan se yon maladi ou dwe pran oserye. Fòk ou toujou ap kontwole l pou l pa fè twòp dega nan zo ki kenbe dan yo. Akoz li ka afekte zo machwè yo, se sa k fè dan yo, yo vin pèdi sipò. Donk, piske yo pèdi sipò, yo ka tonbe. Tout bagay lan se gen kontwòl sou plak la. Kòm konsèy m ap rebay semèn sa a, se bwose dan w maten ak aswè. Sèvi ak fil dantè aswè, li pi bon pou sèvi avè l aswè, pou gen kontwòl sou plak la. E pou redui kantite bagay dous w ap manje nan jounen an. Moun ki fimen yo, silvouplè, konsèy m ta ba nou, kite fimen kounye a menm. Pito, bwè anpil dlo. Sa ede ou pou ka kenbe bouch ou mouye. Tout sa se eleman k ap ede w. Epi, bagay ki nesesè, sa a ou pa ka rate l, se al kay dantis, omwen yon fwa pa ane. Se tout sa m pote pou ou pou leson jodi a. Ou ka repase l, ou tande, pou aprann pi byen sou radyo a. E lòt semèn, n ap kontinye ak leson an pou ou. Mèsi tout moun ki t ap tande. A la pwochèn, pase bòn semèn. Se Doktè Lenlen.